hello, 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 guys. Se Chedeline Cuisine antre lakay ou. Chedeline pral montre w kòman ou fè yon pate. Mwen gentan gen plato mwen cho. Mwen pral mete zonyon, mwen gen shrimp, hot dog, zonyon, green pepper. E mwen achte ti pate sa ki tou prepare nan Walmart. Se li m pral montre nou kòman mwen fè l jodi a. Mwen pral mete zonyon avan pou mwen mix li. M ap montre. Ok, zanmi m yo, se konsa mwen mete fas la, m mete tout ansanm. Kounye a mwen mete li nan dife pou 5 minit pou yo ka kwit ansanm. N ap di mèsi a tout moun ki abòne a chanèl la, e ou menm se videyo sa ki pral fè w abòne. Nou di w yon gran mèsi. Pa bliye, ban nou yon ti moman, n ap montre w kòman nou prepare fas pou n al fè pate a. E donk, guys, ou wè kòman fas la ye. Li ap kwit la. Pa bliye mete, si w pa gen ou poko prepare farin nan, ou ka bay ti pate sa nan Walmart ki rele Argentina, something like that. Se li. E kòman fas mwen soti. E mwen gentan gen ze a bouyi, m gentan pral mete tout ansanm pou m ka prepare pate a pou mwen manje. Ok? Ok guys, m ajoute ti pepper sauce sa. Oh, pate a ap gou la pike. Ok, kounye a li bon pou m al mete, kounye a m pral mete l nan yon veso w ap wè li. Hello guys, ou wè kòman fas mwen an prepare, men fas la. Wow, fas la bèl. Ok guys, sa se fas la. Wè mwen mete li ze, men ze m nan. Kounye a mwen pral playe li, ou pral wè kòman l sòti. Wè kòman mwen playe pate a. Mwen gen yon dlo ki glase. Avèk yon fouchèt, m te met dlo a. Kounye a m pral la. M ap bay. Kòman mwen ranje li? Mwen mete dlo a nan, mete fouchèt la nan dlo glase a. Mwen fè bòl. Kounye a m pral mete l fri, m ap montre w talè.